Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a yon lòt fwa ankò nou kontan pou nou prezante w yon nouvèl epizòd sou seri videyo n ap lage ki gen pou wè avèk aktivite chofè aplikasyon. Mesye dam, nan epizòd pou jodi a, nou pral pale w de, n ap fè yon ti bat bouch sou epizòd nou te lage avan sa a, videyo kote nou t ap pale de yon lis, yon lis lajman laj de machin ke m te kapab lwe pou m fè Uber. Si m di m te ka fè Uber avè l, dotan plis m te kapab prete w li, ou menm k ap gade m la a. Se lis machin m te kapab prete w, m te kapab prete yon fanmi m, m te kapab prete yon zanmi m pou fè Uber. Paske m gen konfyans nan yo. Ok. Apre sa, nou pral pale w kèk rezon ki fè m panse li enpòtan anpil pou pa rate lokasyon machin ou an. Ok. Fò w mize sou sa. Bat pou jwe pye e men pou pa rate lokasyon machin ou an. N ap pran ti poz, letan pou n bat je nou, n ap tounen. Nan videyo ke n te fè lafwa dènyè a, n ap envite moun ki pa t wè l yo byen si, al fè yon ti kout pèpè sou li, n te di yon pakèt bagay ki enteresan ladan l, kote n t ap pale de yon kantite machin ke m di si yon moun ta ban m yon kòb pou m lwe machin pou li, men lis machin ki ta ka vin nan tèt mwen. Ok, men se de machin ke m fè konfyans, ke m travay avè yo, avèk machin moun pa m travay avè yo. Pa egzanp, yon machin tankou Chevrolet Classic, m poko travay machin sa. Men m gen zanmi m ki gen machin sa. M kondi l deja tou. Se ti machin ke m ka fè konfyans. Yon machin tankou Nissan March, m poko travay avè l. Men se machin ke m fè konfyans. Pa bliye, kritè de seleksyon machin ke w pral lwe a, li depann de ou menm e de ou menm sèl. M pa konnen kòman ou pral evalye l. Èske se an fonksyon de vil kote w rete a, èske l gen anpil mòn? Èske, m pa konnen, èske w gen timoun, èske w gen pitit, ke w pral bezwen soti nan yon vil ak yon lòt, nan yon eta ak yon lòt, pa egzanp, ou menm la ki dwa ret Sao Paulo, ou gen dwa di, a monchè, ban m vizite zanmi sa a, vire tounen l ap fè videyo, m ta byen renmen rankontre l yon lè, ban m vin Goiás pou m rankontre l. Ok, sa a se yon lòt kritè de seleksyon ou kapab foure nan kad lwe machin nan. Èske w renmen è kondisyone? Èske w ret tou pre ayewopò? Pa egzanp, yon nèg ki ret tou pre ayewopò, pa ta swete nèg sa a lwe yon machin ki pa gen pòt malèt ki gran. Paske depi w ret tou pre ayewopò, vire tounen, kous yo pral ba w yo, se kous kote w pral pran moun nan ayewopò. Ou oblije gen yon pòt malèt ki ka pran plizyè malèt, bagay sa yo. Oubyen si w ret tou pre yon makèt, ase souvan kous ki pral sone pou ou yo, se kous k ap mennen w pou pran pasaje nan makèt yo. E ki di makèt, di moun ki sot achte yon pakèt bagay ki pral bezwen itilize pòt malèt. Tout sa fè pati kritè de seleksyon pou chwazi yon machin pou fè Uber. Lòt bagay, sèvis m ka rann ou, sèvis m ka rann ou byen si. Avan w al lwe yon machin, rele mande oubyen ale nan lokal la, mande ki machin ki gen disponib. M pa konnen, yon jou davans, 2 jou davans, ekri l nan kòmantè a, voye l ba nou. Di, e frè m, gade, men yon lis machin yo di m ki gen la a, kiyès ou panse m ta pran? La a, m ap kapab ede w, m ap kapab poze w kèk ti kesyon, byen si, de kijan vil ou a ye, ki atant ou. Pa egzanp, yon nèg kou wè m, ki plis pase 1 mèt 80, men longè bwa pye m. Yon Fiat, m p ap janm ka lwe yon Fiat Mobi. Gon lè m rele yon kote, alo, ki machin ki gen la? E nou gen yon ti Renault Kwid la wi. Nou kite l. Paske, lè w wè m nan machin sa yo, jenou m prèske, pa prèske, kole menm a volan an, kole avèk plastik devan sa a. Bagay tèt chaje nèt, nenpòt ti frap machin nan ta pran sou devan, l ap reponn ou nan jenou w. Ou konprann? Sa vle di, yon nèg kou wè m, ki anndan yon machin Fiat Mobi, yon moun ki menm longè avè m pa ka chita dèyè m pou l alèz, li pa kapab. Sa, sa nan kritè de seleksyon pa m nan. Fò m alèz anndan machin nan, paske m se nèg ki pral travay plis pase 12 èdtan. Pafwa, menm 16 èdtan menm m konn fè nan lari a. Fò machin nan fò m konfòtab ladan l, fò m alèz anndan l. E fò pòt malèt la tou ka pran kèk ti bagay, paske tanzantan mwen renmen fè yon ti pase nan èpòt la pou m gade m wè si pa gen de twa pasaje, paske èpòt la jis deyò vil la. Lè ou pran pasaje, majorite pasaje yo se anndan vil la yo vini. Kidonk se kous ki long, ou fè yon bon ti kòb nan kous sa yo. Kidonk, si w gen yon machin ki pa ka pot yon pakèt bagaj, ou pèdi sa, ou pèdi avantaj sa. Se sa. Drese kritè de seleksyon yo, epi rele nou, mande nou, di, a, men kèk mak m wè la wi, sa w panse? M ka ba w yon ide. Ok, lòt bagay m te bliye di, se pa, gade, lis machin m te drese a, se pa pou di kòmsi m ta di w son bagay obligatwa, bagay sa, son matadò sipèb m ye, m vin ba w lis men degaje w pou chwazi ladan l. Non. Si w gon ti machin ke w te fè konfyans, ke w te konn kondi, bagay sa, ou ka toujou kondi avè l. Ou konprann? Ou ka toujou kondi avè l, men malgre w wè m t ap di w, tèl machin avan, tèl machin aprè, men machin ki t ap vin nan tèt mwen avan. Se just freestyle m t ap freestyle, se pa bagay m te prepare vre, ou konprann? Men konsa tou, si se yon Fiat ki vin avan, m t ap pran Fiat la, ou konprann? Men depi l reponn avèk kritè pa m yo, èske w konprann? Gen zanmi ki te gen dwa di konsa, o, apa misye ap fè yon lis machin, li pa met Honda Civic, li pa met Nissan Xterra, o, o, men misye pa met Ford Fusion, men misye ap fè yon machin, li pa met Jeep Renegade. Se machin rèv mwen wi papa. Kòman pou m ta rive fè rive yon kote pou m al lwe machin, gen machin sa yo pou m pa ta pran l? M konprann anpil nan nou ki vin Brezil pa egzanp, ki dwe al Etazini. Ou pral lwe machin pou fè Uber, tandans ou se pran machin rèv ou a. Sa w te reve depi tou timoun, lè w t Ayiti, pou al kondi pou fè Uber. Dekwa pou w ka al fè foto met sou entènèt. Zanmi m, zanmi m, pa fè sa. Pa fè sa, l pa bon pou ou, l pa nan avantaj ou. Si w vle tou, koze gade w. Men mwen menm, se konsèy m ap ba w. Se sa m panse. Ou konprann? Machin sa w wè m sot di yo la. Jeep Renegade, Ford Fusion, e Honda Civic. Se machin yo ki, monchè, se machin yo 2.0. Majorite ladan yo se 2.0. Ki di 2.0, se motè ki pi gran, 2000 santimèt kib, cc. Se machin yo ki bwè gaz. Youn bagay osi ou gen pou met an, pou pran an konsiderasyon, la a nou antre nan dezyèm pati videyo a, ok? Se pou ki rezon m panse yon nèg pa oblije rate machin ke w ba l chwazi a. Ann di w ta rive yon kote k ap lwe machin. Se te rèv ou pou te woule, m pa konnen, yon Nissan Xterra. W al ou lwe Nissan Xterra w. E ke mwen menm, m lwe ti machin mwen, ti, m pa konnen, ti Volkswagen Gol mwen, ti Ford Ka mwen, bagay sa yo. Pa met nan tèt ou, se paske ou lwe yon gwo machin ke w pral fè plis kòb. Plis depans ou anpil, se mwens lajan ap rete nan pòch ou. Mwens ou depanse nan machin nan, se plis w ap ekonomize. Se plis lajan ap rete nan pòch ou. Ban m di w lòt fason pou w konprann. Si m gen yon machin ki fè 10 kilomèt, ki bezwen 1 lit gaz pou l fè 10 kilomèt. Pa w la bezwen 1 lit gaz pou l fè 5 kilomèt. Mwen menm m gen demi lit gaz m ap ekonomize chak fwa w fè 10 kilomèt ou menm. N ap fè menm distans, n ap pakouri menm distans. Mwen menm, m ap fè l nan mwens gaz pase w. Kidonk, ki di mwens gaz pase w, se ekonomi de konbistib, se lajan k ap ret nan pòch mwen. Lè w rive, lè w pral lwe machin pou fè Uber, sa nou rantre nan dezyèm pati videyo a wi. Kèk rezon ki fè m panse ke w pa sipoze rate lokasyon machin nan. Lè w al lwe yon machin yon kote, monchè, nan plas ou, m t ap al nan machin ki pi senp yo, sa ki mwen chè yo. Pa bliye ou fèk antre nan Uber, yon lòt konsèy m ap ba w tou, lè ou antre nan Uber, pa achte machin. Ou poko konnen èske w ap renmen l. Ou ta di ke, ah monchè, m vire tounen misye ap pale de Uber la, monchè, m panse m ka fè l, m panse m ap renmen l, bagay sa yo. Ou panse, men ou poko ladan l, ou poko nan reyalite a, ou poko konnen anyen nan bagay la. Ou konprann? Kidonk, lè w lwe yon machin, li pi nan avantaj ou. Pa egzanp, si w lwe machin nan pou yon semèn, Aprè yon semèn nan, ou santi w pa kapab ankò, ou pot machin nan tounen. Yon egzanp wi. Ay, m pa kwè gen machin ki lwe pou yon semèn ankò wi. Ou pot machin nan tounen, epi ou pran lajan w, y ap voye kosyon lajan depozit kote bay la kòm garanti a. Yo remèt ou afè w, epi w al chèche yon lòt bagay pou w fè. Ay, pa gen anyen ki di w ka fè Uber. Kidonk, si w al achte yon machin pou w fè Uber, vwa ke aprè yon mwa, aprè 2 mwa, ou vin reyalize ke w pa ka fè bagay konsa. Ou cho? Ou gon machin nan men w kounye a la, fò w rantre kòb machin nan, ann di machin nan se labank ki te prete w kòb la, w ap peye l chak mwa. Kote w pral fè kòb sa a? Ou konprann? Ou vin cho. Kidonk, lè w rive nan yon ti machin ki nan gou w, ke w alèz ladan l, ki ekonomik, e k ap pèmèt ou rantre kòb. Èske w konprann? K ap pèmèt ou rantre kòb. M t ap pran egzanp, m te di konsa, m t ap pale de machin, tip de machin pou lwe yo. Yon machin ki pi ba pri posib. M ka konprann, se te rèv ou pou te woule yon Nissan Xterra, ou wè gen Nissan Xterra la, y ap pi chè wi. Plis ou wè machin nan pi bèl, pi gran panpan bagay sa yo pi chè wi pou nan lokasyon. Kounye a la, w ale w lwe machin sa. Ou gen 2 mwa nan peyi a. Moun isit, m p ap di sa fò, nan pwen moun gen gwo kè konsa. M pral ba w, m pral, m pral, m di w, m t achte yon ti moto. M te gen anviwon 2 zan isit. Se pa yon ti moto non, yon gwo moto. Yon XRE 300 cc. Gon patwon nan travay la ki rele m akote, misye di m, gade, vye wa nèg sa yo anndan wi. Yon brezilyen. Misye di m, vye wa nèg sa yo anndan wi. Vire tounen nèg yo ap pale la, vire tounen nèg yo ap pase bò moto la, al fè yon koudèy. Ou konprann, nèg yo ap pale wi, ou poko menm gen anpil tan anndan la. Ou konprann? Sa vle di se tankou defi wi m ba moun yo nan travay la. M poko gen 2 zan, M achte yon gwo moto, pandan ke gen nèg ki gen dè zane, nèg ki pi gran pase m, nèg ki te ka papa m, y pa menm yon bisiklèt. Sa bay nèg yo gwo kè. Donk vwala ou menm ki, m pa konnen konbyen tan ou gen Brezil, gon 6 mwa. Lè ou gade wè ou antre yon gwo machin, ou al m pa konnen nan fè granpanpan, ou al lwe yon machin ki byen chè, ou parèt avè l sou katye a. Pou sa sèlman, pou sa sèlman, yon vye vwazinay ka pran yon klou, gade l grip, li grije machin nan ba ou. Sa w tande machin pa pou ou. Ou pral nan douko machin, ou pral nan peye douko. Epi nenpòt ti bagay. Wè plis machin nan chè, se plis y ap mande w kòb pou yo ranje l. Pi chè w ap ranje l. Yon ti griji, fyap! Ou ka sezi nèg la mande w 200 reyal, 300 reyal pou l ranje ti bagay. Pa mande pou di machin nan se ta yon machin ki kolore. Machin vè, machin mawon. Pa gen anpil nan Brezil non, men pa mande w machin ki koulè penti difisil yo. Plis yo pral mande w pou yo ranje machin konsa pou ou. Ou konprann? Sa se youn nan rezon ki fè ke m panse ou ta sipoze al nan yon ti machin byen ba. Ou konprann? Pa al nan gran panpan. Malgre se yon ti machin byen ba ou chwazi, sa ka ba moun gwo kè. M sonje premye fwa m te achte machin mwen. Premye fwa m te achte machin pa m nan, se lè m rive a machin nan, m mete l pakin sou deyò a. Mezanmi, se de vwazinay pa lòt bò a gade, yo kanpe sou de ran, y ap gade. Paske, gen anpil Brezilyen ki panse, ki pran tout Ayisyen. Paske Ayiti se yon peyi pòv, gen anpil Brezilyen, ke tout Ayisyen se pòv, se lespri pòv, se moun ki pa, kòm si m ta di w, ki pa konn ekonomize, se moun ki pa genyen pou regle avi yo. Lè yo gade w wè, ou parèt yon machin, yo ap byen konnen si se lwe w lwe l, si se achte w achte l, ou depoze yon machin la, granmoun byen lave, byen klin. Oh, mon ami. Ou gade, ou gentan bon pou mouri. Ou gentan bon pou mouri, frè. Sa ka ba w pwoblèm. Lòt bagay ankò w sipoze konnen, nan kategori machin ke w pral lwe yo, genyen machin ki vize, lè yo di vize a, m pral ba w, isit o Brezil yo pale de visado. Visado se yon machin ki vize. Se yon machin ke yon vòlè p ap reflechi 2 fwa pou l vòlè l nan men w. Men gen machin tou ki pa vize, gen machin tou mèt lage l atè a la, gade, a tout kle ladan l, pa gen moun k ap mande w sa pou l pran l. Kidonk, plis ou lwe yon machin chè, ann di w ta lwe yon Honda Civic. Byen, sa k tankou Batman yo, Batman yo. Ou lwe yon machin konsa. Ou lwe yon Audi. M pa konnen, yon gwo machin BMW X5. W al lwe bagay sa yo pou fè Uber. Ou konprann? W al lwe bagay sa yo pou fè Uber. Isit o, bon, isit o Brezil, m pa konnen k ap fè bagay sa. Ou konprann? W al lwe bagay sa pou fè Uber, frè m. Yon nèg k ap vòlè machin, frè. M ap met pa m nan sou kote pa w la. Li p ap gad pa m nan non. Se pa w la l ap gade wi. Lè l gentan konnen, si l vòlè machin sa nan men w, omwen, omwen l ap fè yon 150 000 reyal. Sa se yon dezyèm, sa se yon lòt rezon ki fè m panse ke yon nèg ou pa ta sipoze rate lokasyon machin. Vize yon ti machin, yon ti machin ke w konfòtab ladan l, ki pa boule gaz, ki pa vize, ke moun vwazinay la ka pral ba w pwoblèm, kòmsi ta dwe wè w gade wè w parèt se yon gwo papa machin. Menm si w ta anvi fè ti foto, met sou entènèt pou ba moun Ayiti cho, ke w gen bèl machin, w ap woule bèl machin, ou wè nou fin rive, lavi w bèl, bagay sa. Ou konprann? W ap viv pou tèt ou. Yon ti bagay tou byen senp. Moun menm jan avè m la, gade, al pran ti, al pran ti, ou konprann? M pa byen ba w mak, ou konprann? Yon ti machin ke w konnen pou w ka responsab. Paske, nenpòt sa machin nan pral genyen, se ap sou kont ou. M pral ba w pakèt detay sou koze lokasyon machin, ou pral wè, bagay pa osi fasil ke jan w konprann nan. Ou konprann? Men mwen menm la, gade nenpòt sa w bezwen, vin nan chanèl sa a, e ki n ap ba w tout sa k nesesè pou kapab fè mwens erè posib. Kidonk, si gon bagay nou bliye ajoute nan videyo sa a, n ap ajoute l nan pwochen epizòd k ap vini an. Kanta pou ou menm, kontinye abòne, pataje, n ap bezwen sipò w pou n ka fè chanèl sa a avanse. Al nan espas kòmantè yo, di n sa w panse. Epi kanta pou nou menm, n ap kwaze nan yon lòt epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw!